Menm jan ke David te nan yon dezè, David pa t genyen ke èr kondisyone nan dezè a. Li pa t gen yon bon mak kabann, li pa t gen yon bon pisin, te gen dwa di. David pa gen, si w nan pisin ou nan liks. Egzakteman. Men daprè Izayi 18, vèsè 4, Dye di nan pawòl li ke li gen yon kamera sou nou sou latè. Ap kontwole nou. Kote David panse ke kamera a pa t sou li, men non, kamera a te sou David. Se sa k fè ke nan dezè a, Moyiz, Dye pale avèk li lè l al chanje mouton yo. Bòpè l. Dye pale avèk li, daprè Labib, sou mòn Orèb, Orèb. Pandan ke David wè ke yon dife k ap limen. Men kounye a David wè sa trè biza, li di ke kòman fè pou li wè ke yon dife ap limen epi li pa konsime. David leve l al gade epi Dye pale. Se nan dezè a kote ke ou ye a, ou pa bezwen pè tande nan dezè a ke ou ye a. Nan dezè ou ap travèse kounye a, kote ou wè ke ou panse ke dezè a ou pou kont ou pa pou kont ou. Se nan dezè a ministè ou pral pran nesans. Se nan dezè a Dye pale avèk Moyiz. Di Moyiz, lè Moyiz al gade, li di ke yo retire sandal ki nan pye yo la. Kote ou mete pye w la, se yon tè sen. Se yon tè sent ke li ye, kote ou met pye w la. Ki koz ke se lè sa a Dye rele Moyiz. Li rele Moyiz, Moyiz te bay eskiz. Moyiz pale. Gen de lè ke Dye konn rele yon moun nan ministè. Jan Jeremi te bay, te di ke se yon jèn timoun li ye. Li pa kapab, li pa gen langaj, li pa ka pale. Dye te di Jeremi, Jeremi, mwen konnen w ke depi lè ke ou te nan vant manman w. Moyiz, lè Dye rele Moyiz nan dezè a, Moyiz di ke li se. Li pa yon òm ki pale fasil. Fasil. Li pa gen kapasite pou l parèt devan Farawon. E wa Farawon sa vre, frè m ak sè m, se bagay ke nou konn istwa a. Se pa nenpòt moun ki te ka parèt devan wa Farawon. Depi w parèt avèk yon espri negatif, nèg sa yo se tou egzekite. Egzekite. Ou pa ka parèt devan moun sa yo pou vin parèt avèk bagay negatif. Epi pandan w ap pale de apèl lan, m sonje apot Jan nan lil de Patmòs, yon lye ki te plis dezagreyab, yon lye ki te plis imilye. Lil de Patmòs se yon zòn ke ki te pi imilye nan tan lontan, se kote ke yo te lage tout kalite fatra lè ke pechè pwason an sot peche, yo fin netwaye pwason yo, lage tout dechè yo, tout bagay nèt. Ò pou otan se la Jan te ye. Men. Kesyon, Èske Jan te komèt yon erè? Èske Jan te peche pou l te la? Èske Jan li te yon mèsenè? Èske Jan te yon kriminèl? Èske Jan se yon vòlè ke l te ye? Ki fè l te twouve l la? Paske lil de Patmòs se yon lye yo lage tout e se yon lye e tout moun ki pran egzil pou politik yo, se la gouvèneman nan tan lontan lage yo. Tankou se lè w te ka pale de Fò Dimanch nan tan lontan. Depi w moun Fò Dimanch nan tan lontan, se nan dènye kote w ke w ye, swa ke w sòti oubyen w pa sòti. Men, apot Jan, li pa t fè anyen pou l te la. Men ou wè kòman ke li t ap defann la parole de Dieu. paske l te gen yon apèl. Ebyen, se apèl li tou ki koz li t ap soufri la. Sa ki pi enteresan, sèvant, se lè ke Jan ap soufri la, Jan ap plenyen li sèl, Jan panse l sèl, yo lage l nan il, ebyen, se lè sa Jezi Kris parèt, li pale avèk Jan, li bay revelasyon sèt legliz d'Azi Minè. M ka demontre w ke tèks sa tèlman rich, li tèlman bèl, nenpòt moun ki gen yon apèl vre, gade si w konnen w gen yon apèl, apèl ou pral konfime se lè ke w nan dezè a. Amèn. Mwen kontinye. Ki koz ke nan dezè, poutèt ke si Moyiz se te yon moun ki te ka, ki te leve konsa, li te di ke bon ou voye mwen, premye sa Moyiz te pale avèk Dye, li te imilye li, li te di ke li pa gen pawòl. Lè ke sou moun se sèvit, sèvant de Dye ou ye, sèvitè de Dye ou ye. Fòk nou gen anpil imilyasyon, fòk nou imilye nou. Anpil imilite. Pou Dye kapab, Dye rele m, Dye rele ou. Lè ke Dye rele yon moun nan ministè, fòk nou konnen ke pou nou pa monte sou ministè a konsa. Sèvitè a pale, li di ke li pa gen pawòl, li pa ka pale nan sosyete. Kounye a Dye ba nou reponn li, Dye di. Pou otan, li leve dan la grann sivilizasyon, son nèg ki resevwa fòmasyon wayal. E spirityèlman, li pa t gen pawòl, li pa t pale de sosyalman, paske misye te sosyal anpil. Sa vle fè m santi, mè frè e sè k ap tande m, k ap gade m la, klas ou pa ka idantifye apèl ou. Inivèsite ke w frekante, etid teyoloji ke w fè, pa ka idantifye apèl ou. Se Dye k pou idantifye apèl ou. Paske nou gen egzanp lan nan Labib, Moyiz di sa. E pa paske Moyiz te yon inyoran. E pa paske Moyiz pa kout li. Dayè, Moyiz t ap prepare pou l te yon siksesè. Wi, Moyiz t ap prepare pou l te yon siksesè. Imajine w byen, si Moyiz te rete lakay Farawon, li te ka devni wa, wi. E pa nenpòt moun Moyiz te ye. Men, pou apèl, Moyiz potko gen preparasyon e Moyiz te gen konsyans, sèvant li dakò ke li pa t gen preparasyon. Menm jan sèvant lan sot di la, ou pa ka monte sou ministè a nenpòt kòman. E sa fè ke anpil relijyon, anpil nèg yo pran kou, yo tonbe fò. Yo kwè nan sa yo etidye, yo kwè nan etid yo, epi se la y ap, yo ouvri yon ministè, epi ministè an, li pa gen oken pwovizyon de Dye. Dye pa ladan l. Mè frè e sè, sa trè enpòtan. Li trè enpòtan, ou sipoze mande Bondye pawòl e ou sipoze imilye w devan Bondye pou Bondye kapab ba w yon referans, pou l kapab ba w yon flach pou l di, ebyen, ou kapab kòmanse ministè w avè w. Amèn. Ebyen, Dye te reponn Moyiz, li di Moyiz, kiyès ki met pawòl nan bouch lòm? Ou konn sa k fè ke Dye te reponn Moyiz konsa? Se poutèt ke Moyiz te gentan desann li. Desann li ke l te di ke li pa gen pawòl. Kounye a, Dye met, di l kiyès ki met pawòl nan bouch lòm? Dye te met pawòl nan bouch li. Te di l kiyès? Kounye a, se sa, se li, lè kounye a li di l ke lè l ap ba l tout eskiz, li te di l ke mete men w anndan rad ou, lè l retire men an, men an te gen. Li te bay de siy, siy sa yo ke lè l parèt pou yo sètifye ke l gen yon moun ki voye l vrèman. Vrèman, vrèman. Ki koz ke, n ap pran egzanp David, lè David parèt devan Golyat, Le sang et la chair pa ta ka parèt devan Golyat. Si yon moun ou pa an espri, ou pap ka parèt devan lemò. Paske se lespri k ap goumen avèk lespri. Lè ke yon sèvant Bondye an espri, yon sèvitè de Dye an lespri, menm si ke yo te voye w kay premye demon gen tan. Kòm premye a se Dye pa gen men pou fè w egzanp. Premye dènye men n ap pale sou latè. Sou latè. Depi ke ou an espri, Pa gen kote ke y ap voye w, Dye ap ba ou lòd, l ap di w al yon kote, kèlkeswa jan sa te ye, ou prale. Ou pa pral an lachè, men ou prale an espri. Poutèt lè David rive devan Golyat, si David, Dye pa t prepare l, paske li di ke lè y ap gade yon timoun konsa devan, bagay la se pa fizik la, se espirityèl. Lè ke yon moun sa w ap viv selon lespri, lè l rive ke y ap fawouche li, yo wè l te twò piti. Menm frè l tou, padon, menm frè l, paske mesye sa yo te gentan t ap travay nan lakou wayal ansanm avèk Sayil, menm mesye sa yo tou, yo pa t ankouraje David pou l te ale. Okontrè, si l te koute yo, e sa fè ke, mè frè e sè, m ap pran ti tan pou m di w sa, ou wè apèl ou, se sèlman ou menm ki konnen ki kote Bondye pran w, e se sèlman ou menm ki konnen tou kisa Bondye di w. Ozalantou, nan fanmiy ou, nan fanmiy ou, se ladann imilyasyon ap sòti, se ladann e feblès lan, dekourajman ap sòti. Si David pa t gen yon apèl vre, li pa t ap ka fè fas kare avèk Golyat, paske frè l yo, ki frè l yo? Elyab, Chama, lòt yo ankò, yo te dekouraje l. E yo tèlman te dekouraje l, yo pa t di l yon pawòl ki te gen espwa, yon pawòl ki te gen vi. Se tout pawòl yo te di l, se pawòl ki pa t gen vi, pou te dekouraje l. Ebyen, se travay ènmi an, mes frères et sœurs. Ou menm ki gen yon apèl, ou menm Bondye rele, ou menm k ap travay dans le ministère, si w konnen ke bagay yo prale mye pou ou toutan, ou poko gen apèl vre, se tcheke Bondye. Se nan ministè, lè Dye rele yon sèvitè, yon sèvant, gen yon levanjil, se de klas, yon sèl levanjil li ye, men gen yon teyori, gen yon pratik. Se lè ke w nan dezè a, se lè ke w nan eprèv yo. Farawon dèyè w, se lè sa w ap konnen vre ki klas lò ou ye anndan kay Dye. Paske gen lò 10, gen lò 12, gen lò 18, gen lò 24. Se lè sa w ap konnen ke ki klas lò ke ou ye nan levanjil. Lè ke David te kanpe devan Golyat, se lè sa yo te wè ke lè l mande kilès, ki moun sa yo ki kanpe kont ejèsito de Jewova a. Se lè sa yo te wè ke kilès ki t ap swiv David. Dezi David, sa se pratik levanjil la. Ebyen, lè ke Dye fin pale avèk Moyiz, Dye di li, li wè kouman pèp li ap soufri. E li di, Moyiz, m tande priyè w yo. Paske Moyiz t ap priye pou pèp la. M ap voye w kòm yon libertador. Yon liberatè, libertador. Ok. Pou ale libere pèp la. Bon, Dye pale, epi Dye pale. Se amèn. Se amèn. Moyiz li te di. Li di pran Aawon akonpanye w. Ebyen, pou nou pa fè istwa a twò long, nou konn istwa a, ki koz ke pandan Moyiz rive, kounye a Dye kòmanse ap bay senyal, ap montre Farawon pouvwa l, men labib fè konnen ke se menm Dye menm ki pou l demontre laglwa l pandan ou nan dezè a, pandan ke maryaj ou ap pase nan dezè a, Dye ap kontwole nan kamera syèl la k anlè a, l ap gade kote lafwa ou ye. Dye ap gade. Ou ye avèk èske se pa se pa lè mesye ap travay èske se pa lè ke ou pa malad èske se pa lè ke tout bagay paske pa bliye ap mache byen Moyiz lè ke Moyiz ta pral santi ke li trè granmoun li pral mouri santi ke li l ap desann Lach la ap desann. Dye, padon, Moyiz rele pèp la. Li fè bay yon dekrè, li di yo konsa ke, atansyon! Dye se pandan ke bagay yo ap byen mache. Li di se trè byen lè yon moun ou gen kòb, ou gen kay. Men lè ke bagay yo ap mache mal pou ou, ou ka bliye Dye. Pèp Izrayèl la kounye a kòmsi Moyiz santi ke li pral remèt a Jozye. Epi pèp la leve men yo, yo di amèn, yo dakò. Men non, yo pa t sensè vre. Nou bezwen yon levanjil pou nou sensè devan Dye. Levanjil se tan lapli, se tan solèy, se sechrès, se lapli. Lè lapli, se pou pran a de bra, lè chalè a tou, se pou pran a de bra. Pandan ke Moyiz parèt devan Farawon, l al bay dekrè. Farawon mande, Kiyès Dye ye? Se konsa tou ou konn al preche nan deyò a, ou konn al preche nan lopital, nan lari, nan vwazinaj ou. W ap jwenn moun k ap mande w, Kiyès Dye sa w ap vin pale avè m nan? Si w poko jwenn li, w ap jwenn li. Ou menm ki evanjelis, ou menm k ap mache preche, ou menm ki pou yon predikatè, ou menm ki pastè, w ap jwenn moun k ap mande w, Kiyès Dye sa w ap vin pale avè m nan? Eskize pou nou ka fè yon apwòch de sa ke ou sot di la, silvouplè. M ap fè yon retounen nan apèl Moyiz. Ou wè lè Dye rele yon moun, Dye pa janm rele de moun alafwa. Tande byen, Dye pa janm rele de moun alafwa. Dye rele Moyiz sèlman. Lè Moyiz ap plenyen, Dye di l, Ebyen, m ap mete frè w la bò kote w. Se sa k eksplike ke lè ke Moyiz te monte, li t al priye Bondye, lè l te monte nan mòn Sinayi, l al priye, w ap wè tèlman Arawon pa t genyen yon apèl, w ap wè Arawon te aksepte pèp Izrayèl fè yon fo dye pou yo adore nan dezè a. Paske imajine w, si ke Arawon li te gen yon apèl vre tankou Moyiz, lè ke pèp lan t ap plenyen nan pye l, lè ke pèp lan t ap rele Moyiz mouri nan dezè a, li t ap gen yon vizyon de Dye, tande byen, li t ap gen yon vizyon de Dye, ebyen Dye t ap revele l ke Moyiz pa mouri, Moyiz la. Olye ke misye al tcheke Bondye pou l ta priye Bondye, pou l mande Bondye kòman Moyiz ye, kòman Moyiz pase, èske Moyiz mouri jan pèp la ap di l la, èske Moyiz la? Li dakò, yo reyini tout bijou, tout lò pou yo fè yon fo dye pou pèp la adore. Kisa m vle di pa la? Ou menm pastè k ap gade m la ki gen yon ministè, gen moun ki bò kote w, li pa gen apèl, se ou Bondye rele. Gen moun ki bò kote w, li ka pa gen yon konsèy pou l ba ou, konsèy ke l ap ba w, l ap kraze a tout ministè an. Se sa k te rive, anpil moun pa li tèks sa a wi. E sa fè ke lè Moyiz vin desann, li di Arawon, sa k pase konsa? Arawon reponn, li di, monchè, ou konnen, lòm, m son lòm ki, m son moun ki fèb. Se pa yon lidè. Lidè an si sipoze mouri ak zam li nan men l. Sòlda a, li sipoze mouri avèk zam li nan men l. Kidonk, lè Moyiz ap plenyen, Dye oblije di Moyiz, bon, pa gen pwoblèm, m ap mete Arawon bò kote w. Al jwenn Arawon, m ap mete l bò kote w. Kidonk, sa se lè ke Moyiz ap plenyen. Kidonk, ou menm ki gen apèl, pa plenyen, kite Bondye fè chemen pou ou pito. Kite Bondye fè chemen pou ou pito. Kidonk, se sa, mè frè e sè, e apèl lan, li vyen de Dye, e apèl la se sèlman pou ou ke li ye. Aprè, Bondye l ap prepare moun mete bò kote w pou kapab ede w administre levanjil ou dimwens ministè an. Ok. Ki koz ke lèzòm Fò Dye montre yo. Gen moun nan, se pandan ke li sou kabann lopital, li pral konnen, li konnen Dye egziste. Li gen Men li pral kwayans li. Kwayans li. Sou kabann lopital. Sa fò. Se pandan ke moun nan, li gen yon pwoblèm familyal. Lè sa a, paske gen moun nan, se sou kabann lopital la menm, se nan pwoblèm familyal la pou l mande levanjil, pou yo vin ba l levanjil. Oubyen dyab ap manje l tou. O dyab ap manje l. Tout kòb li depanse, tout kòb li fini. Pa gen espwa ankò. Pa gen espwa. E mwen rekonèt yon bagay frè m avèk sè m yo. Laplipa doktè a, se pandan ke lè w wè ke li remèt yon maladi, se lè ke l fin pran tout kòb. Li souse l nèt. Li souse l. Nou ka di ke doktè a, li se yon bòkò konesans, paske li pa janm refize. Menm jan bòkò a pa refize, doktè a pa janm refize tou. Amèn. Se lè. Li se yon bòkò a plim. Se lè ke oungan fin pran tout kòb ou, li gade wè ke li pa gen, ou pa gen yon goud ankò. Pa gen vi ankò, pa gen ankò. Pa ka achte medikaman, lè y ap mande, fanmi la pa ka jwenn anyen, bon, l voye moun sa ale. Se kounye, se n ap pran egzanp, daprè Labib, fanm ki te gen 12 an, ok, lè fanm sa, Labib fè konnen ke fanm nan jete tout kòb li. Depanse tout kòb li nèt kay medsen, kay doktè, menm andeyò medsen. Andeyò medsen. Depanse. Se lè sa a, pandan Jezi te nan foul moun yo, men, se sa k fè ke yon moun lè se sèvant de Dye ou ye, sèvitè de Dye, fò w mande Dye sabiduria. Sajès. Sajès. Mwen pa konprann mo sabiduria, se sajès. Ki koz ke gen moun ki t ap wè foul moun sa a, li t ap di ke gen twòp moun, m p ap ka manyen, m p ap ka wè Dye, m a gentan wè l. E sa k fè ke ou raple m wi la, nan etid nou t al nan lekòl dominikal nan yè maten, sèvitè an t ap eksplike, gen pòt Bondye ouvri pou ou. Dye ouvri pòt lan pou ou sèt, men se ou pou degaje w pou antre. Sa fò. Pòt lan ouvri, men se ou pou degaje w pou antre. Pa egzanp, on pòt travay ouvri pou ou, yo rele w al fè yon entèvyou nan yon travay. Men kisa travay lan ye? Se pou kapab travay sou pwofesyon. Pa egzanp, pou kapab travay sou kòm yon enjenyè kèlkonk nan yon fabrik oubyen yon operatè, w ale ou fè entèvyou. Men si w pa t etidye operatè, ou pa ka bon. Si w pa prepare pou enjenyè, yo rele w al fè yon entèvyou pou fè yon kay, se mayèt ou ye. Ou gen dwa mayèt konstriksyon, ou dimwens mestre de obra nan lang pòtigè an, ou pa ka fè yon kay. La ou pa ka bay Bondye pot chaj, ou pa gen pwovizyon pou sa. E sa fè ke sèvant lan eksplike la, fanm pèt de san an, li tande Kris ap pase, men li fòse, li fòse, e pandan l t ap fòse a, sa k pou di ke pa gen moun ki t ap bare, paske lè yo pale de miltitid, s on kote ki vrèman kwense sentrè. Men li fon jan l touche wòb Jezi. Li touche wòb Jezi. Pòt lan gen dwa ouvri, men se ou k pou degaje w, pou fòse pou antre ladan l, mes frères et sœurs. Ok. Ki koz ke gen moun nan se konsa ke Bondye pran l. Se konsa, Farawon te mande kiyès ki Dye. Gen moun nan, Dye li se lajan l. Wi. Dye li se machin li. Sitou nan syèk prezan sa. Dye li se lajan li. Dye li se anpil fi. Dye li se fòtin li genyen. Paske se sa yo l wè. Se sa l wè, se sa Dye e lachè a wè. Moun sa yo ap viv par la vue, men yo pap viv par la foi. Viv par la foi. Ki koz ke Pandan se tan ke e Dye pral montre li kiyès ki Dye a, se nan yon sitiyasyon Dye pèmèt, Dye mete l nan yon sitiyasyon menm, Dye fè kè l di pou l ka montre li kiyès ki Dye a. Si w vle konprann gen moun ki nan yon sitiyasyon, Dye pèmèt yo nan sitiyasyon pou Dye ka manifeste grandè l anvè moun sa yo. Ki koz ke lè ke Dye kòmanse ap fè li Farawon, kiyès ki Dye Moyiz la? Ebyen, frè m avèk sè m, Labib fè konnen ke lè plè kòmanse ap tonbe sou an Ejip,